alo, bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? Donk, mwen Leyogàn la, se anba ponp Sidno a. Nòmalman, sitiyasyon an vrèman konplike la maten an. E kote ke tout ponp, alò, nèg moto yo kanpe, yo bloke lari an la. Donk, yo anpeche, nòmalman, sikilasyon, anpeche machin pase. Aktyèlman la, se majistra a, enterimè lan, ki se Enson, donk, ki fè entèvansyon la pou kapab pèmèt aske mèt ponp yo, pou pèmèt aske mèt ponp yo kapab libere e bay gaz ansanm avèk tout chofè, paske sitiyasyon li vrèman konplike e sikilasyon konplètman bloke e moun pa ka sikile, moun pa ka jwenn gaz. Aktyèlman la, nan vil Leyogàn, galon gaz lan li vann 180 dola, ok. Galon gaz lan li vann 180 dola. Donk sitiyasyon li vrèman, vrèman konplike la. Machin pa ka sikile. Yo bloke wout nasyonal nimewo 2 an, kote ke pou anpeche, ebyen, pou anpeche sikilasyon. Lapolis entèveni la avèk majistra pou pèmèt aske yo kapab jwenn gaz, paske ponp yo gen gaz, men se monte.